Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann de lè w ap tande oubyen w ap gade emisyon sa. Jodi a mwen pote yon envite espesyal. Jan m te pwomèt li nan emisyon pase a, mwen vin avèk yon envite pou nou. Non pa l se Aslove. E li pral pale de li, e nou menm tou nou pral konn anpil bagay de li. Se youn nan medam ki jwe anpil nan feyton nou yo, e se youn nan moun m ka di nou plis renmen sou Instagram nan, sou TikTok la. Men se pa mwen ki pral pale de li, se pa mwen ki pral prezante l. Se li ki pral prezante l. Avan n kontinye, n ap pran yon kout poz, n ap vini talè. Ok, jan m te di la, nou retounen aprè poz la. M te di nou sa deja, jodi a m pral prezante nou Aslove. Men Aslove, li nan studio avè nou, nou pral pale anpil bagay, yon pakèt bagay. Avan tou, m ta renmen pou Aslove prezante tèt li. Kiyès ki Aslove la? Ki vrè non l? Alò, m pase pas avèk Aslove pou l pale de tèt li. Bonswa Dumerson. Bonswa Aslove. Bonswa tout fanatik mwen yo, bonswa tout zanmi, tout fanmi k ap gade nou. Donk, m panse gen anpil fanatik avèk anpil moun ki konnen m deja, men yo konnen m sou non Aslove, e ki se non aktris lan. Men vrè non an se Aslande Célestin. Bon, Aslande Célestin se yon demwazèl aje de 28 an, yon manman 2 timoun, donk, e m ap eseye fè yon brèf, yon kou pou m ka prezante m. Aslande se yon otelyè, yon plonbyè, e yon administratris. Aslande se yon estetisyèn, yon make-up artist, yon aktris. Donk, nou te nan mannkena. Kisa m ka di ankò? Donk, Aslande genyen anpil bagay ke li aprann, se vre, men li genyen anpil bagay tou ke li ta renmen aprann, ke li poko fin aprann. Men talè, avan ke nou kontinye avèk brèf la, ki pa brèf vre, paske ou pale anpil, paske m gen enpresyon Aslande la anpil. Men sa m ta renmen pou ta di pou telespektatè yo, non Aslove la, ki kote l sòti? Paske se Aslande Célestin ou di m, men on bon jou, èske se on bon jou yo leve di bon, ok, jodi a m Aslande? Oubyen jodi a Aslove alò? Oubyen di m pa renmen non manman m te ban mwen an, m Aslove. Ki kote non Aslove la sòti? Bon, non Aslove la m goumen anpil pou li, paske dè ke w di Aslove, moun ki pale anglè toujou kòmsi gen yon ide banal dèyè tèt li, wi, paske ou konnen li gen yon lòt siyifikasyon an anglè. Men m pa konnen non, w ap di nou sa l ye. Paske mwen, non, m pa pale anglè. So, m sonje m t ap travay nan Midi Express, e genyen, lè m ap di, lè m ap prezante tèt mwen etanke Aslove, aktris, e genyen Ameriken konn ap di, Aslove, so, ou renmen fès? Di, non, se pa sa ditou! Men pou. Wi, sa m poko konprann non, se Aslove k ap ban m detay yo. Ou serye, Dumerson? Non, m pa konprann anyen, mwen m son senp sitwayen, m pa konprann anyen, m pa pale anglè la. Ok, ok, m konprann kote w vle rive a, men mwen menm m p ap rive. Ou p ap rive la? Non, m p ap rive la. Ok, kontinye. Bon, wi, Aslove lan, se, mwen pran l nan Aslande. Mwen pran AS lan. Epi love lan se pa rapò avèk mennaj mwen ki toujou di kòmsi, oh, cheri, ki afè kòmsi ou chaje afeksyon, ou afektyez, ou chaje lanmou lakay ou bagay, epi, so. Men lanmou sa yo pou mennaj ou sèlman oubyen pou tout moun ki antouraj ou? Non, tout moun nan antouraj mwen. Fanatik mwen toujou ap di m ke yo kwaze m nan lari, yo toujou di kòmsi m gen yon afeksyon lakay mwen, m pa bezwen konnen, menm si m te wè. Men pa mennaj ou a miltipliye. Oh wi. Ann avanse. Ann avanse. Bon, se la ke mwen pran Asland, mwen pran Aslan nan a Asland, epi mwen pran Love lan, epi m jis di, bon, jodi an, mwen rele Aslove. Wi. Epi apre ke m fin di sa, epi alepòk mwen te konn patisipe paske m te konn chante tou. Mwen. Non, pati sa m pa t ko konnen. Serye? Donk Aslove te konn chante avan tout sinema eksetera. Paske jodi a, majorite fanatik yo vini pou sinema. Ou dakò? Paske moun yo konnen Aslove antanke yon aktris. Men chante a se yon lòt pati. So, m toujou chante, men pa rapò avèk moun kòmsi m wè kounye a k ap pran daso, kòmsi k ap chante, sa yo pa rele chante. Paske. Donk, ok, men sa, ok, men sa m ap pwomèt fanatik yo menm. Astrolove di gen anpil moun, nou tande wi, n ap pran daso nan mizik la. Bon mwen m pwomèt nou sa, avan Astrolove ale la, m ap fè l ban m yon bout nan mizik li konn chante yo pou m mete nan videyo final la. Paske si Astrolove di gen moun k ap pran daso, fòk nou gen yon videyo kote Astrolove ap chante. Ann avanse. So, pa gen pwoblèm. Wi, pa rapò avèk lè m te konn chante nan, m te konn chante, m te konn al nan konkou chante Nwèl, al nan konkou chante, e m te byen ansanm avèk èks direktè, bon, ke àm li repoze an pè paske li mouri kounye an, Billy Kishner, direktè Telemax lan. Epi mwen di, m te gen yon ti sinon m te konn a Bibi, m di Bibi, sa w wè si m rele Aslove? Li di m, Hum! Kounya la, non w ap chèche la? M di l wi, se non m ap chèche paske tout moun, tout moun gen non. Bon, si pa egzanp m ap prezante tèt mwen, fòk, kòmsi m pa pral prezante m sou Aslande, donk m ap prezante m sou yon lòt non. Epi li di m li pa mal non. Donk, paske tout sa m ap fè, li te toujou konn ankouraje m ladan l. So, epi li di, li just asepte, epi li di m bon, ok, pa gen pwoblèm, donk, nou pral fè papye. Wi, epi m rele tèt mwen Aslove. Se la non Aslove la soti. Donk, ok. Donk, an gwo di Aslove se yon moun ki fè plonbri, ki fè otelri, ki fè mizik tou, ou nan mannkina. E kounya nan domèn w ap evolye kounya se aktris, donk, ou se yon aktris. Donk, an gwo se sa Aslove. Aslove la se yon package. Wi. Donk, mwen felisite w dabò mwen, paske li difisil pou jwenn yon jèn fi ki gen tout kapasite, paske jèn fi de nos jours, bon, ok, ann kite sa, oswa di n ap pale. Men sensèman mwen felisite w. Mèsi. Aslove e fè anpil erè. Se pa rapò avèk erè yo, donk m eseye korije tèt mwen. Paske il n'est jamais trop tard pour apprendre, il n'est jamais trop tard pour corriger ses erreurs. Se sa ke mwen menm mwen toujou di, m pa konnen si gen lòt moun ki di l, men mwen menm se sa ke m toujou di tèt mwen. Kèlkeswa erè ke w fè nan vi w, donk ou ka eseye korije l. Menm lè kòmsi erè an lan rete se sèl ou menm ki konnen l, donk ou ka korije l. Paske yon erè, depi se erè l ye, to ou ta ap gen moun ki konnen l. Yeah, ap gen moun ki dekouvri l. Imedyatman gen de moun, yon moun ki konnen l, l ap, y ap konnen l kanmenm. Ok. Men avan n kontinye nan erè a, n ap rive sou pati sa wi. Men kisa ki fè Aslove te chwazi sinema? Ki, kòmsi ki eleman deklanchè a? Kisa ki te di, èske ou ke te di, bon jodi a m pral fè sinema? Oubyen èske se yon moun ki enfliyanse w alò? Kòmsi kisa k fè w chwazi sinema? Bon, mwen chwazi sinema paske okòmansman, m te konn fè ti videyo ansanm avèk Yòyò Jodi Ayiti. Yeah, m sonje wè. Paske mwen fè anpil views ansanm avè l. Se pa rapò avèk yon kou ke kòmsi mwen pran. M pa konn si se paske mwen te mal kòmsi kalkile oubyen tou m te fè twòp konfyans ke m pa t dwe fè. Donk sa vin rive konsa. Talè, talè, talè. Kou pran. Nan men Yòyò pran kou a pale. Non. Paske moun yo ap gade nou la. Non, fò gad kamera tou. Paske moun yo ap gade nou la. Èske se nan men Yòyò pran kou a? Paske Yòyò se yon moun m renmen anpil, li toujou gen ti leson moral nan videyo l yo. Èske se nan men Yòyò pran kou a? Bon, m pa gen pwoblèm avèk Yòyò non, men sof ke li fè m kou a. Donk. Èske w pran kou nan men Yòyò a? Wi, m pran kou nan men l, m pran kou a nan men l, donk m jis kòmsi m fini avèk sa. Esplike nou kou a. Oh, Dumerson, ret nan wòl ou tande. Nou ap fè zen. Men bay moun yo, bay pèp la an detay. Sa m ka di, pa gen moun ki ap travay ou pa peye l. Wi, sa se sèten. E paske mwen pèdi travay mwen pou sinema. Anpil sakrifis pou sinema. Mwen pèdi travay mwen, mwen pèdi anpil kou paske mwen te siza lè m ap etidye syans administrativ. Mwen bouke pran repriz. M fè anpil sakrifis. Epi m vin wè kòmsi sa yo, sakrifis pa m yo, yo pa rekonpanse. Wi, se menm si ou wè sakrifis ou fè yo, yo pa egale avèk antre ke ou genyen yo. Pa t gen antre ditou, paske mwen menm mwen fè E pa antre an tèm ekonomik non, kòmsi yon satisfaksyon. Men m satisfè, m satisfè. Paske lè m kwaze avèk yon fanatik nan lari, donk love li ban mwen te plis ke lajan ke m te bezwen an. Men m gen enpresyon ke pa t lajan ou t ap chache sèlman. Nan moman, menm jan tout moun, si n ap pale de yòyò konn yòyò kounya, ou ta renmen, si y ap pale de Aslove, pou majorite moun konn Aslove. Wi. Donk ou santi la a gon kou. Wi, li te manke kòmsi vann mwen ase pa rapò avèk, ok, ban m esplike w, yon videyo kòm fanm Jeremi avèk nèg Latibonit. Yeah, m sonje sa, ou te. Fè 3 milyon views. Depi nan kòmansman m di yòyò, ou konnen fòk ekri non m. Video a soti li pa ekri non m. Men èske se sèl èske se sèl sa ki erè a? Non. Oubyen èske w panse bon talè pa ke m vle ofanse w non. Paske non ban m di w la pa gen pa gen byen kache lonbrit. Ok. Èske m pap di se ou ki sipoze vann tèt ou nan video a nan yon fason fè moun yo konprann pou y ap di kiyès ki demwazèl sa ki jwe a? Èske se yo ki te sipoze ekri non? Èske se ekri non an ki ta fè w pase daprè ou menm? Non, pa sa sèlman, men kòmsi règleman ke l te mete yo, li yon ti jan kòmsi te twò, twò dur. Pa rapò avèk, Ki règleman l te mete? Ou nan je retyen, ou nan je retyen nèt. Se pa fezab. Ou jwenn yon duo ansanm avèk, ou jwenn yon kòmsi yon kolaborasyon ansanm avèk yon lòt, yon lòt atis, donk non. Ok, m pa gen pwoblèm. Pou jis kounye a, mwen si m ap fè yon pwodiksyon, m ka chwazi ban w non Close pou nan pwodiksyon m nan sèlman. Pa egzanp, si m ap di Ciné Lakay ap fè emisyon, oubyen l ap fè feyton, m ka di moun nan Ciné Lakay sèlman. Men si m di moun nan nan Ciné Lakay sèlman, fòk mwen ka vann moun nan. E pa kòb nan pòch alò. Fòk moun nan li santi l satisfè. Si mwen menm, si m sòti a, gen 5 moun ki kontan wè m, fòk omwen l gen 2 moun a 3 moun ki kontan wè m. Se sa m panse. Men m pa di yo pa t fè sa non. Ya, Sandra k ap eksplike nou. Ann avanse. Wi, paske epi tou gon lòt bagay ankò, ou se komedyèn, lòt la se komedyen, ou pa sipoze pwomote, ou pa sipoze poste anyen pou li. Sa, m twouve sa, sa nul. Lè w di lòt la, ki lòt? Kòmsi èske se yon lòt komedyen ki, kòmsi ki deyò staff la oubyen yon komedyen ki anndan staff la? Wi, deyò staff la. So, m sonje m se zanmi ansanm avèk Bègòm. M jis poste yon videyo Bègòm. Li rele m nan telefòn 2 minit aprè m fin poste. Oh Aslove m wè w poste yon videyo pou Bègòm, gen lòt moun k ap rele m k ap di èske w pa nan jweti ankò. Men poste yon videyo oubyen yon foto Bègòm. Non, talè, talè, talè. Lòt moun k ap rele di se pa nan jweti ankò yo. Èske moun sa konn gade w? Èske lè w sot nan lari moun sa konn di yo wè w? Bon, li, jiskaprezan li pa di m kiyès ki te rele l, kiyès ki pa t rele l. Bon, ok, men m pa vle kontinye deba sou Je Retien, paske emisyon an pa baze sou Je Retien, se yon kòmansman. Ann eseye bliye pati sa yo, petèt n a fè yon lòt emisyon sou sa. Je Retien, m renmen w anpil, m renmen videyo w yo, men si sa Sòv ap di yo, bon, ann avanse. Bon, ok, kounye a, kòmsi, ki rèv ou, ki objektif ou Aslove antanke aktris? Kisa w vle? E lè w t ap antre nan sinema, ki objektif ou te bay tèt ou? Kisa w vle devni nan sinema ayisyen oubyen nan yon lòt endistri sinema? Kisa w vle? Ki objektif ou? Ah bon! Sa anpil. M ap tande w. Lè m t ap antre nan sinema, m pa t gen yon objektif. Lè m antre nan sinema, m jis te fè l kòmsi pou m fè moun ri. Kòmsi pou plezi. Men se kòmsi se pa t yon rèv. Men aprè ke m vin resevwa yon apèl de Yòyò, li di m ke ap gen yon reyinyon, Aslove fòk ou nan reyinyon an, donk paske ap gen nouvèl règleman. Pandan ke m malad wi. Menm sakrifis pou sinema yo. M di l ke m o byen oke pa gen pwoblèm m ap la. Epi m al nan yon fèt nan menm semèn nan, mwen wè l. Li salye, si gen 101 moun anndan an, li salye 100, 100 moun, m anndan l pa salye m. Ok, talè, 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 talè. Ou nan staff a Yòyò, N ap jwe ansanm. M toujou di sa, yo se yon moun m renmen anpil. Misye jwe byen, m renmen leson moral yo. Men daprè ou menm, kisa k deklannche pwoblèm sa? Poukisa ke li rele w, ou di w ap la nan repetisyon an, nan reyinyon an alò, e aprè sa li wè w, san ke reyinyon poko fèt, selon ou menm alò, epi li fè w ènmi? Daprè ou menm. Jiska prezan m pa konn sa l gen avè m. Ann fon ti koupe emisyon an la. Èske Aslove gen mennaj? Wi. Aslove gen mari? Wi. Alepòk, lè sa te pase a ou te gen mennaj? Wi. Ok, wi sa pa sèten. Men èske se pa t on, èske se pa t on diskisyon dòd seksyèl li te ye? Èske pa t, èske, m pa, m pa, m pa endekse moun non, èske jenòm nan pa t vle antre nan relasyon avè w ki te pa t seksyèl oubyen m pa konnen, epi ou te enpoze w di bon wè m pa koze sa, wè m se yon atis, m ap jwe pou ou, èske se pa t sa ki te pwoblèm nan? Dumersan, ann fè ti koupe epi ann avanse. Ebyen ok, n avanse. Kontinye. Paske gen kèk bagay, donk. Wè, Aslove mande pou nou avanse, nou avanse. Nou fini avèk sijè sa nèt. Aslove ki objektif nan sinema? Ok, epi kounye a, se aprè sa, m te fin ap pede kriye, donk m konn di m p ap kontinye. Epi Mechan, atis Mechan ki nan DD Image, li rele m, li di m, Apa m pa janm wè w pwodui anyen, ou pa janm fè anyen, donk m di a m bay vag. Li di kòman w bay vag la? Epi li rele m. Sa gen fanatik, li gen moun k ap wè li ka mande si w ap fè anyen. Li rele m epi li di m bon ok, nou gen nou gen yon feyton, donk m bezwen w kòm aktris prensipal. Epi li rele m vrèman epi m ale, m ale nan tounaj. M aktris prensipal, se lè sa m pral jwe nan Renmen w konsa. Lè ke kòmsi li li vin fè m jwe, donk m vin kòmsi gen yon lanmou kòmsi k ap devlope nan mwen. M vin renmen sa m ap fè a, m vin kòmsi bliye strès, m bliye pwoblèm ke m genyen, m jere tout strès mwen yo. Donk la m di bon, m deside fè sinema. La ou di, se la sa w di bon mwen m pral fè sinema. Wi. M deside fè sinema. La ankò yo pral jwenn mwen nan Madanm ou se mennaj mwen, m pral jwe avèk Konpa. M pral jwe pandan ke mwen se madan Konpa. Epi lè kòmsi m vin ap jwe epi lè m ap kòmsi m ap mache nan lari epi moun ap pede rele m, rele m, rele m, m di bon la. A sa bon aktris. Kòmanse rantre nan sinema a, donk. Yap di, oh e ti fi sa k jwe nan tele seri a wi, e pa sa yo di? Bon, m konn, m konn, m konn nan machin yap di m, e, madan Konpa! M konn tèlman sezi, donk. Ou sote, ou pa reflechi. Paske m pa reflechi, m di madan Konpa. E se aprè, m ap di mezanmi oh! Men sa k fè y ap rele m madan Konpa, wi. Donk kounye an se aprè tout bagay sa yo, donk m deside kòmsi m di bon, m ap jwe, m ap fè karyè nan sinema. Donk, jan Aswè eksplike la, m panse se yon bèl pakou. Ki nan, paske ban m di nou, tout sa w ap fè nan vi sa gen difikilte. Tout kòmansman, menm pou menm pou emisyon sa, emisyon sa gen anpil difikilte, men nou re, kanmenm nou resi reyalize l. Donk tout sa w fè nan vi ap toujou gen difikilte. Men esansyèl la se toujou fokis sou sa w ap fè a epi avanse. Kesyon m pral gen kounya pou Aslove se, nan konbyen pwojè ke Aslove patisipe deja? Aslove patisipe nan yon pakèt pwojè wi. Aslove menm patisipe nan yon pwojè ki pa ki pa acheve. Ki pa sòti oubyen ki te kòmanse ki pa fini? Li kòmanse, li pa fini. Epi genyen tou ki m pran imaj fè mwa pral nan nan. Sa te pwojè paw oubyen pwojè yon moun? Non, pwojè moun. M gen pwojè pa m ki pral kòmanse la. Donk se sa, nou te vle vin nan kesyon sa, men avan nou vin nan kesyon pwojè paw la, ann avantire nan pwojè moun yo. Nan konbyen pwojè ke w patisipe? Èske ou ka konte sou dwèt? Wi, m ka konte sou dwèt mwen. M genyen Le cri de mon ex, Renmen w konsa, Madanm ou se mennaj mwen, Une longue vie d'attente, m genyen La vie de Ginette, Èske m genyen m pa sonje? M genyen toujou wi. Èske Astrolove gen yon pwojè pèsonèl? Èske l anvi mete yon pwojè sou pye? E ki aktris li envite sou li? Kòmsi, ban nou detay de pwojè Astrolove yo. Bon, m genyen 2 pwojè ki se pwojè pa m. Men akoz konjonkti peyi an, Nou tout konnen. M te oblije stope. Paske m pa p mete vi pa m an danje, m pa ka mete vi pa lòt aktris, aktè an danje, ni kameramann. Paske sa pa fè m byen pou kòmsi, pou kòmsi mwen anpè epi pou staff mwen. Ou konnen moun nan ap pase ba l pou l vin choute. Wi. Epi pi fò rete zòn ki cho. An palan, mwen te jwe avèk Fednaelle, wi, ou jwe avèk Fednaelle, ou jwe avèk Diana, ou jwe avèk, ou jwe avèk majorite gran yo alò. Ou jwe a Stella. Nan moman. Ou jwe avèk dènye a, wi, kòman l rele ankò? Sa ki li jèn, li jwe nan li domine, men li jwe Ah, m pa ka sonje non l non, fanatik yo. Ban m non l non. W ap sonje l. Ay, li sexy alò. Ou wè kiyès m ap pale w la wi? Kiyès? E pa Tatine wi non, lòt la. Christo. Wi, Christo, wè, wè, Christo. M jwe avèk Christo osi. M jwe avèk Donk, men l ap sou pwojè la. Wi, l ap sou pwojè. Moun yo renmen l anpil wi. Christo, moun yo renmen w anpil. Men moun yo poze anpil kesyon sou ou. Yo poze anpil kesyon wi. Lè w vin nan emisyon an reponn kesyon sa yo. La déesse de la zone. So, Wi. Baby Boo, Baby Boo, Baby Boo, moun yo ap tann ou. Laisse te dire Baby Boo. Wi, laisse te dire Baby Boo, moun yo ap tann ou nan emisyon. Ou reponn kesyon yo. Bon, se yon jèn aktè, donk m renmen jan l jwe. M renmen moun ke l ye, m renmen fason l. Paske li still toujou ap ankouraje moun. Byen ke an retou, sa ke l bay li pa resevwa. Nan ki sans? Sa se sur. Nan ki sans? Bon, m pa pral fin antre nan lè detay paske li toujou ap bay kòmsi sipò pa l ke li menm li pa jwenn sipò ke pou l ta jwenn nan. Nou retounen aprè poz la. M toujou wè m se yon moun ki souriyan, se konsa m ye, se sans pa m e m ap toujou konsa. Alò, paske sa k fè m plis ap ri a, se kesyon m pral poze Aslove la. Ke Aslove kontan men m poko konn kesyon m pral poze l la. Ok fanatik yo. Ok Aslove, se pa mwen ki di l non, selon fanatik ki sou Instagram yo, pa vrèman TikTok non, Instagram e Facebook lòt aplikasyon sa yo, avan menm kote aktris alò, Yo di Aslove se yon moun ki renmen vann kò l. Kisa w eksplike e ki kòman w konprann sa alò? Aslove se yon moun ki renmen vann kò l. Kòman w eksplike sa e kijan w reyaji pa rapò a sa? E pa mwen ki di l alò, se fanatik yo ki di l. Kisa w konprann? Kòman w konprann sa alò e kijan w eksplike l? Bon, m pa pran l mal. Paske pa gen anyen ke w ap fè pou pa jwenn moun opine de li. Nòmal, byen ou mal. Byen ou mal w ap toujou jwenn moun opine de li. Pa bliye Aslove avan ke l te aktris, li te yon modèl, li te nan E sa m t ap di yo. M te di nou Aslove se yon mannken, si w wè l ap vann kò l, se paske l mannken. So, sa pa t deranje m donk pou m te rete avèk soutyen kilòt devan yon fotograf, oubyen pou m te defile avèk soutyen kilòt. Ban m di w, se ann Ayiti lespri nou kwense nan sans sa a. Si pa egzanp, m gen kò m, donk. Jan Vanessa di la, kò m pou mwen, m fè sa m vle avè l. Se sa m pral di w, kò m pou mwen, m fè sa m vle avè l, m ka deside, bon, oke, m te ka pran yon jilèt, m koupe tout po m, sa se pou mwen l ye. Men si w koupe pati sa yo, y ap arete w wi. Wi, non, donk pa gen pwoblèm. Non, se pa ann Ayiti, sa se lòt bò. Isi, donk nou pa pral rive la. Ayiti, donk. Nou pa fè politik, gen twòp bagay nan politik la. Donk, avan ke Aslove te aktris, li te yon modèl, li te nan mannkina, donk sa pa t yon pwoblèm kòmsi pou m fè yon foto, donk, so, m pa pral di ke m fè yon foto nude, donk pou m poste l, paske pa bliye ke mwen gen 2 timoun. timoun mwen yo gen telefòn, yo gen tablèt, donk yo sou rezo sosyo m. Y ap swiv manman yo. Y ap swiv mwen. E m se yo k like foto manman avan. Dèfwa yo, telefòn mwen konn lakay mwen, yo poste pou mwen. Wi, yo edit foto m nòmalman epi yo poste pou mwen. Ki diferans ke w fè ant sinema ke nou te genyen lontan an avèk sinema ke nou genyen kounye a? Èske nou gen sinema kounye a? Nou pale pi fò ya san pou moun yo tande. Fò w pale pi fò. Souvan m poze tèt mwen kesyon, èske nou gen sinema kounye a? Poukisa w di sa? Paske m pa vle nou konfonn youtubez, youtubè, ansanm avèk sinema. La a se de bagay diferan. Fednaelle François, sa l ye, on youtubez oubyen on aktris? Fednaelle François se on aktris. Widiana se on aktris oubyen se on youtubez? Men kisa w fouye m la Dumer sa? Non paske ou di m fòk m pa konfonn. Sa se de baz mwen wi. Non fòk m pa konpri ou di m fòk mwen pa konfonn aktris avèk youtubez. Kisa ki yon aktris pou ou? Bon, yon aktris pou mwen se lè w al ou surpase feyton. Lè nou chita n ap gade Fabienne Colas, se pa menm bagay. Mwen menm, bagay sa yo, yo manke m. Anfans sa yo manke m. Men, lè yo manke w la, èske nou menm jèn nou travay pou nou rive nan nivo sa? Ah, m ap travay pou li wi. Si w ta gen yon film jodi a w ap reyalize la a, byen ke w di m gen pwojè pa w, oubyen yon feyton, ki aktris ke w t ap rele ni nan ansyen sinema ni nan nouvo sinema, e ki reyalizatè w t ap rele sou pwojè sa a? Ah! Bon, tèlman gen aktris avèk aktè kòmsi ki fasine m, kòmsi ki modèl mwen. Donk, m panse pwojè m nan t ap plen, l t ap blende. Paske, premyèman, m t ap panse ansanm avèk Jessica Généus, m t ap panse avèk Fabienne Colas, m t ap panse ansanm avèk Farah Célestin, Farah Célestin ankò ki pa jwe ankò. M t ap panse ansanm avèk Jimmy Jean Louis. Donk nou wè, li pa panse avèk okenn moun k ap jwe sinema kounya yo. Ann avanse. Bon, m poko fin pale, ou koupe pawòl la nan bouch mwen. Ou poko fini? An ebyen, kontinye. Oh. Kote ou mèt kontinye. Non mwen, men sa m ap vle paske ou pa pale de moun k ap jwe kounya yo. Non, ban m di w. Ann avanse. Fò bay gran yo respè. M ba yo respè, ann avanse non. Anben ok. M t ap panse ansanm avèk Widiana, m panse avèk Fednaelle, m t ap panse avèk Astrid. Kiyès ankò? Christoo? Christo? Christoo oubyen Christo? Paske gen Christoo oubyen Christo. Tou lè 2. Paske m wè, m wè lè y ap jwe. Mwen gade lè y ap jwe e m al gade. Lè y ap jwe. Non, m al gade feyton, m al gade lè y ap act. So. Èske ou chwazi yo paske ou vle fè kwè gon sinema kounya oubyen ou jis chwazi yo pou moun pa di ou chwazi ansyen aktè sèlman? Non, m pa konsa. Aslèt pa konn achte figi moun. Aslèt pa konn achte figi moun. Ah men ok. Nou tande l wi, nou wè tout moun li chwazi avan. Men kòm di l se moun sa chwazi li achte. Li ban nou degi. Ah Jimmy sa, ou pa bon moun non. Kisa ki motive w lè wap fè sinema oubyen wap fè mannkena oubyen nenpòt sa l te ye a? Èske w bwè? Èske w fimen? Kisa ki oubyen kisa ki sous enspirasyon l? Premyèman, m pa fimen. A sa w pa fimen? Dezyèmman ankò, m pa bwè. M goute. M pa bwè, m pa fimen. An non, li goute. Nou rele Aslove goute, li pa fimen, li pa bwè, men li goute kanmenm. Wi, paske menm lè m soti ansanm avèk mennaj mwen, yon boutèy byè m bwè demi. Li te mèt ap bwè 50 sa ye nan li menm. Grenn boutèy byè ki nan men m nan. Grenn boutèy byè ki nan men m nan, m bwè demi ladan l. Ok, jan n sot tande la, Aslove di li pa ni fimen, ni bwè, sof ke l goute. E mwen m toujou di sa, tout moun gon bagay ki motive w nan vi a. Chak sa w pral fè, ke w renmen, ou fè yon bagay ki plis motive w toujou. Mwen m di nou sa, lè m pral fè yon bagay, m bwè ti alkòl mwen tou piti konsa, tou piti. Men Aslove di li pa ni fimen, ni bwè, petèt li ka fè sèks timoun. Nou pa janm konnen paske sèks se yon stimilan li ye. Ou fè sèks ou al. M pa ka pran l kòm yon motivasyon paske plimen chak jou, m plimen chak jou. Wi, sof ke lè m gen peryòd mwen, so, se yon bagay. Plimen, plimen nèt. E menm lè l peryòd li lage tchòt. Avanse. Kibò? Paske se plimen ki motive w Aslove. Si w gen peryòd, ok, w al chout, ou gen peryòd, ou al chout. Ou pap chout oubyen ou. M pa di w plimen se motivasyon m. Ah, eskize m. Pa fè m di sa ke m pa di. Men w plimen lè w al chout. Sa di m. Merci Aslove, nou te kontan gen bèl emisyon sa. Jan m te di w se te Aslove la diva, nou ka swiv li sou Instagram, sou Facebook, sou TikTok e sou YouTube menm. Paske se youn jan m te di nou e n te tande l nan emisyon an ki jwe nan anpil feyton ke nou abitye gade yo sou YouTube. Petèt ke nan feyton yo pa pase sou chanèl pa l la. Men se yon ki jwe nan anpil feyton e nou ka apresye talan li nan feyton sa yo. Nou te kontan genyen l sou plato Ciné Lakay e m pwomèt nou n ap pote plis aktris, plis aktè pou nou. N ap pote ni ansyen yo, ni nouvo yo e n ap toujou fè yon ekilib nan sa n ap di yo. M toujou di sa, nou pa vin fè zen nou menm. Nou vin pote klarifikasyon. E se analiz nou vin fè. Donk m ap mande w pou toujou rete abone avèk chanèl Ciné Lakay la. Randevou pou yon pwochen emisyon. Bye bye.